E, what time is it? Ok, 11h22. So, bonjou, kòman nou ye? So, bonjou, kòman nou ye? E, fè yon ti pale tou piti la, pandan ke m ap brase lari a la, nou konnen menm se nèg nan lari a m brase. So, m pran yon ti poz. Depi 4, 5 è nèg nan lari, so, m pran yon ti break epi m di bon m fè. M fè yon ti pale, èske w konprann? So, m ap di tout moun ki monte yo la, moun ki pral monte yo, bonjou. E nou konnen, e se dènye tan m te di nou konsa ke m tounen back nan Instagram nan. But gen bagay ki te konn fèt, m gen dwa amelyore sou bagay, paske m wè gen anpil nèg lè w vin ba opinyon yo fache, but kanmenm opinyon rete opinyon, se pa yon pwoblèm li ye. Aktyèlman la nou wè kòman sinema ye, lè m t antre nan sinema, m te jwenn avèk yon pakèt bann pwoblèm. M jwenn yon pakèt bann pwoblèm, moun dozado, moun nan kont. So kounye nou kòmanse wè bagay yo amelyore paske nou wè gen chanjman. M pa di m pote chanjman a 100 pou 100 men lè m te vini an, m pote chanjman, m te fè nou wè kèk bagay, gen bagay kòmanse amelyore, yo amelyore. Paske nou vin wè vrèman vre, gen moun nan sinema ki pa ka byen, ki p ap janm byen vrèman vre. So kounye an tout moun rete nan wòl yo, y ap travay. Tout moun rete nan wòl yo, y ap travay. Se sa l ye. So, Fedlame yo, jan ke n ap byen pase la, m p ap ba nou manti. Depi nou kenbe konsa la, pandan ane a fini la, anpil rezilta, bon bagay ap fèt. So, pandan m moute sou Instagram nan la, so, m te tcheke Nelson, m text misye, bon, mwen misye pa t reponn mwen. Li li mesaj la pa reponn. But, m tande pale anpil ap fèt, but m pa t fin konprann bagay la. So, lè m al gade, ta sanble ke e se Demyex ki vle antre nan baz ankò. Bon, m pa konn si l te nan Fedlame, men li genlè vle antre nan Fedlame. M'en se konsa zen an dewoule. Men se konsa m tande bagay la ap pale sou rezo a la. Ok? Se konsa m wè bagay la ap pale sou rezo a. Alòske m sonje Demyex li menm, lè l te vin pa bò isit lan la, se te yon moun ki te kanpe anfas Fednaelle. M pa gen pwoblèm kèlkeswa moun ki kanpe anfas yon atis, li pa renmen li, bon, gen dwa se obligasyon li menm li jwenn pou l pa renmen l tou, oubyen se sa l panse. Men gen moun ki pa renmen w ki vle kraze w. Sa se de bagay. Gen moun ki pa renmen w, li pa vle w avanse. Men lè moun nan ap di dezabone e chèn YouTube ou, lè moun nan ap di konsa ke ou se lougawou, l ap mete yon etikèt sou ou pou moun pa fè w konfyans, pou moun pa travay avè w, pou moun pa antre sou ou, sa se yon gwo pwoblèm li ye. So gen moun ki pote kritik ki ka ede w avanse, men gen moun tou ki pote kritik se pou kraze w tou. Fòk nou trè pridan avèk tip de moun sa yo. Gen moun ki pote kritik se pou kraze w, pou pa avanse. Èske w konprann? M pa konn si n tande m trè byen la, paske m wè solèy la ap fè live lan defo la, men kanmenm m panse ke nou tande mwen. Gen bagay la, la, genlè se pake m pake yon kote m pale avèk nou. Genlè se pake pou m pake yon kote. Talè. Ok, bon, l pake yon lòt kote. So, si n tande m fè m konnen. Si n tande m fè m konnen, paske m ap chèche yon parking la. Ou m te ka poste la, ou la gen solèy, li p ap bon. Nou pa wè m byen. Solèy, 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 solèy! Sa k gen la, pa solèy la pa vle m bay ti tèt zen an la. Oh, sa k gen la. Kot ti tèt zen k ap bay la, la n pa vle m bay li. Sa k gen la. Men solèy la pa vle m bay ti tèt zen an non, sa k gen la. E di son bon parking m ap chèche la, m pa ka jwenn la. Alon tenten mesye. Ok, ban m fwe kò m la. Fwe kò m la. Ok. Men kout loray la. Pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen, mezanmi gen zen. Nou, ok. So nou tande m trè byen la, m panse ke nou alèz la. Ok? So, m pa konn kòman manman zen an ye, men ta sanble ke sou Instagram nan y ap pale, fè konnen ke E m pa konnen si DMX bezwen rantre nan Fednaelle ankò, oubyen nan Fedlame, oubyen l fè mea culpa l. So m pa fin konn bagay la a 100 pousan, yon grenn zenyèz a vin di m sa k genyen. Paske talè a la, mwen tèks Enelson m di l granmoun pou m konn, pou m mande l zen an, li pa ban m zen an, l kenbe zen an pou li, pa gen pwoblèm. So, Ane pase, mwen antre nan mouvman sinema paske gen bagay k ap fèt m pa renmen, mwen pote kritik. Lè m te antre la, m te wè yon pakèt bann baf Fednaelle t ap pran. A, nou sibi anpil. A, Fedlame yo, nou andire anpil wi. Anpil kout baf, mwen te gen anpil moun ki kanpe anfas nou. Atis te kanpe anfas nou, aktris te kanpe anfas nou, medya yo t ap kraze Fednaelle. M sonje epòk sa yo Demiex kontakte m li di m Ralph fò m ba l yon entèvyou, yo voye lòt moun e vin sou do pye mwen, Demiex bezwen entèvyou, yon pakèt bann lòbèy. Se yon pakèt bann moun ki te met tèt ansanm pou te kraze Fednaelle. So, gen medya ki monte sou nèt la la k ap pote kritik, gen kritik ki ap ede w avanse. Tankou Si moun nan ap pale de sinema, e son pa bon, imaj pa bon, men gon erè ki fèt, ou menm ou gen dwa pa wè erè a, men moun nan li menm, kritik li pote a fè w wè l, ou chanje sa. Men, gen moun tou k ap kritike w, li pa kritike sa w ap fè a non, paske l konnen ke se ladan l ou manje, ou bwè e l bon tou, paske w pote plezi. Men li kritike w yon fason pou moun pa travay avè w. Mwen menm, Lè ke yo te konn ap di m men kiyès Fednaelle ye, se yon moun tèlman yo te konn di m bagay lèd de li. Se yon moun si m ta wè l la, m kouri wi, tèlman yo te konn fè m panse ke l se yon lougawou, li se yon malfektèz, li konn renmen mache kay ongan, manmzèl se yon vye moun. Yo tèlman te konn plen tèt mwen pale Fednaelle mal, si m wè Fednaelle m ap kouri. Men m se yon moun tou, pandan ke y ap pale yon moun mal, tout tan w ap pale moun nan mal, mwen menm, ban m chans m al konn kiyès moun nan ye. Moun nan gen dwa zanmi avè w, m pa konnen, e tanperaman l pa mache avè w, li fè w bagay ki pa bon, mwen menm ban m chans tou m al konn kiyès ki Fednaelle la. Depi wap pale moun nan mal, wap fòse mal chèche konnen ki moun. Ayisyen son moun lap met etikèt sou ou, lap pale w mal, li fè w parèt lèd. Sa m abitye ak sa yo, m fè zen pete m konnen yo. Lè m antre la, m wè Dèmiyèk se te yon nèg ki tap tagèt Fednaelle anpil. Kote ke l tap fè l konnen ke se yon manman lougawou, e se pi vye moun ki gen nan sinema a. Mwen menm tou, lè m kòmanse chanje bagay yo, m di bon, e m wè Fednaelle pandan ke n ap pale l mal, paske ou gen dwa pale yon moun mal, ou swiv moun nan. Ou wè si ke w ap pale Jenny Queen mal, moun ap pale, moun nan vin kote w l ap pale w lèd de Jenny Queen, men ou menm fò w al monte sou nèt pou w wè ke èske sa moun yo ap di a se vre. E lè w gade Jenny Queen konpòtman l, Tenten lap fè sou nèt la vrèman vre, fè moun wè ke sa ap di se vre. Pase l baw prèv lan la, se vin di betiz. Map gade yon post kote ke l di yon pakèt bann betiz sal, se fè zen. Kounye w vin wè sa moun ap di an se verite. Men lè yap pale Fednaelle mal mwen vini, m swiv Fednaelle, m wè l pa yon moun ki janm pale, ki pa janm foure bouch li, lap travay pou sinema. Alòske mwen menm m son pwofesyonèl tou, m bezwen travay tou, m di bon, map travay avèk moun ki vle travay. Se la m vin wè gen de moun, lè y ap bay manti sou yo, ta yon rad met sou ou pa gen kaka ladan l, si w vle pran l w ap pran l e y ap fè w kwè ladan l. Mwen vin la tou, mwen wè kèlke moun ki te kanpe avèk Fednaelle. Moun sa yo, nou menm fanatik fò nou toujou ba yo respè paske moun sa yo, yo te la depi lè ti gout dlo a te ap tonbe. Gen de moun ki te la, ki t ap kritike nou. Gen moun ki vle antre anba w se paske l wè w ap byen mennen. Sa l te panse an e pa sa, jan l te vle kraze w nan l pa ka kraze w. Kounye a l wè w ap byen pase, kounye a l vle antre anba w pou l vin pran yon ti limyè. Ou wè lè w gen yon team pou l byen mache, pou l rete, pou l toujou rete solid jiska 2018, fòk nou pa foure moun negatif kote nou. Paske gen moun ki gen enèji negatif an li menm, li pote l la ba nou epi se gade w gade w ap trennen. Sè dènye tan, pandan ke m nan Fedlame, m wè bagay ap mache byen pou nou. Sa fè 2 ane k pase la m wè n ap pote gwo prim. Moun vle travay avè nou, men kounye an la, aktris nou kounye an pral nan peyi etranje, li pral nan tè beni an, li pral nan peyi Bondye an. Poukisa? Paske li chita, li t ap travay, li t ap fè bagay pozitif. Se te bagay negatif li t ap fè, pa t ap gen moun ki t ap vle travay avè l. Fò nou respekte sa. Pa foure moun negatif anba nou, paske lè yon moun vini, li te konn ap di w manman louga, ou pa konn si se pa yon poud li vin mete anba pye w tou. Fò nou fè trè atansyon. Moun pou nou ba respè ki travay avèk Fednaelle, ki foure men l nan siksè Fednaelle, mwen menm, m pap vin bay manti la, m vin la m wè moun yo, m oblije ba w respè paske yo te la avan. M bay sipò m se vre, men gen de moun ou sipoze ba respè. Ou gen Diwens, se nèg ki te la avèk Fednaelle depi lontan. Pa janm bay moun pye sou Diwens. Paske Diwens la depi lè ti gout dlo a tap tonbe an l te la l te fè efò, respekte sa. Yon lòt medya pa sipoze pi e gen plis respè oubyen depase Diwens. Ou gen Black e Black Doudoun. Wi Black Doudoun, pa vre? Anpil respè, se moun ki pran anpil brimad, moun ap di l kaka, moun ap eseye bòykote l, yo mete dosye sou do l, moun sa yo se son de moun, si jodi an l ap byen mennen, se pou n ba yo respè. Ou gen Landy, Landy se yon moun ki t ap batay depi lontan, lè m vini se moun sa yo m te wè ki te kanpe a Fednaelle. Mwen menm lè m vin la menm, m kanpe anfas yo tou, yo kanpe djanm, yo pa febli. Moun sa yo ba yo respè. Pa janm bay moun k ap flip ki la, flap ki la, k ap mete dosye sou do nou epi kounye an jodi an la pou n ap ba yo respè devan moun sa yo. M pa konn pou lòt moun. M pa konn kiyès, men se moun sa yo m te wè. Se te Diwens, Black Doudoun, e Planèt Info. M pa konn si l te la lontan, men m ap swiv, m panche. Se Landy TV. Yo konn di konsa ke lè Ayisyen twò santi yo alèz, yo voye kaka. Men nan moman an, nou alèz. Nou alèz. Menm se yon konsèy m pote wi. Mwen panse kòmsi gen moun k ap di a bon, Ralph sa gen w ap vin pale konsa la, ou bezwen plas. M pa bezwen pozisyon, m pa bezwen plas nan anyen k ap fèt la. Men m wè ke n ap byen pase pa bò isit lan. On team ke mwen renmen paske m renmen sinema, m wè nou fokis sou li. Yo toujou ap di bagay ayisyen kan kòmanse byen ou fini mal, m pa ta renmen nou menm nou fini mal. Paske sonje, etwal briye on sèl fwa. Pandan etwal ou ap briye, pwofite fè rezèv, fè ekonomi, jere moun ki kote ou. Pou ka rete on mit, on lejand. Pou rete on lejand, fò w travay di. Pa kòmanse la, epi demen w tande, a, team nan kraze, baz kraze, on baz ki te se k ap mennen, yon pakèt bann bagay. Fòk nou fè trè, trè, trè atansyon. Paske etwal ou gen dwa ap file la, e pou moun negatif sèlman. Rale w. Mete w dèyè. Fòk nou fè trè, trè, trè atansyon. So gen de moun ba yo respè, e Doudoun, e pou moun konn pale, Landy, nou pale, wi nou pale nan live mwen, bagay sa yo, but mwen menm, bay moun respè ki merite respè. Moun sa yo te la lontan, yo t ap travay, yo t ap batay pou Fednaelle. Moun sa yo si yo n sipoze ba yo respè. Aktyèlman la y ap frape YouTube Fednaelle nan la. Y ap ripòte, y ap sesi, y ap sela. Ebyen lè w wè bagay sa yo rive nou se pou nou rete pou nou poze, pou nou pran bagay negatif sa yo pou nou chanje l an pozitif. Ou wè si m te nou, m t ap fè yon ti òganizasyon pou m ede jèn. Paske fanatik, lè yon fanatik fin rete l batay pou l joure l kraze brize pou ou, Epi on moun li kriye vèsè yo tap manke l dega wè nou tounen byen avè l nou foure l nan lestomak nou ou konn kiyès nou blese nou blese fanatik yo. Kounye an pi bèl bagay nou te ka fè kounye an se fè yon òganizasyon sinema kote ke lòt ti jèn fè ti pepinyè. E Fednaelle se sèl moun kap fèl la kounye an men gen lòt ki bezwen èd tou. Fè ti pepinyè agrandi team nan. Se sa pou nou fè. Mwen menm, se konsèy sa m bay, m pa pral vin di konsa ke pa pran dèmi-ex, pa sesi, pa sela, but se nou konnen. Pa gen bagay, o depi moun nan vin ba nou lanmou, l vin ba nou love, nou pran l konsa. Paske gen de moun ki vin ba w lanmou, ba w love, ou pa konn kisa l vin veye. Ou pa konn kisa l vin regle. Se fè anpil pridans. Ok, se fè anpil pridans. Ok? So, se moun sa yo m te wè, gen lòt medya m pa konnen, yo bon. Men, lòt medya yo tou, se fò, gade, fò nou koke kote m tou, ase, m pa konnen, m pa al chèche tout nèg ki pale de Fednaelle, tout nèg ki fè bagay pozitif, m pa konnen. Men, si nou koke kote m la, n ap voye live yo monte la, bagay sa yo, konprann? Lè a m a konnen kiyès k ap travay, lè m vin la Wochan m a ba nou l tou. Mwen gen moun anba live la k ap di lòt moun, men m pa konnen. So, Fedlame yo, pandan ke n ap byen pase la, paske nan moman la, pandan ke n ap byen pase an tou, menm lè ke nou pa wè moun, nou pa wè, nou gon pakèt lennmi ke n pa konnen. Ou konn poukisa? Paske Ayisyen pa janm renmen lè w ap byen pase. Nou panse ke gen lòt moun k ap fè feyton la, yo kontan vre lè yo wè Fednaelle moute la, nan yon jou l gentan fè 100 000 ka, epi pa l la ap trennen? Nou pa konn Ayisyen. An nou panse ke menm lè ap di, oh, congratulations, se bèl bagay, oh, men aktris, nou panse ke yo kontan? Ah, ok. Ayisyen yo di w, lè w wè ane a vin la, Fednaelle ap pote prim. Lò la menm te chita la, l fè nenpòt 4 feyton. Fanatik pa sipòte l. L ap wè ke l te travay di konsa yo pa ba l pou sa se Fednaelle. Nou panse ke yo kontan? Ah. Menm lè gen anpil ki pa pale, nou gon pakèt lennmi ke n pa konnen. Paske Ayisyen an pa renmen lè w ap byen pase, lè w ap byen mennen, ou konprann, w ap gen views, epi li menm li pa gen. Kèlkeswa aktris ki moute k ap fè feyton, poukisa yo fè l pa pou views? Kisa views pote? Lajan. Tout sa k ap fèt se pou lajan. Epi ou menm, w ap byen pase, epi nou menm n ap bay lajan ankò nan chak grenn feyton ki sòti. Kapital moun nan ap moute, nou panse gen lòt menm si yo pa di anyen, yo renmen nou vre, n ap konn jòj. Sa vle di konsa ke, ou konn sa ke e team nan bezwen, bon konseye, li bezwen moun ki pou kanpe. Pa lage kò nou konsa. Pa lage kò nou konsa. Se pa tout aktris vrèman vre ki la, ki wè nou, ki, non. Nou pa animal, nou pa di konsa ke nou pa pale a moun, men fò nou kontwole nou. Paske se yon bèl team, m pa ta renmen, aprè 4, 5 an, nou tonbe, nou kraze. Paske ou wè pandan ke n ap mennen yon sèl erè sèlman, ka koz fayit. Ok? So, m pa konn zen an byen, men m tande ke DMX ta vle tounen nan Fednaelle, men yon zenyèz rapid vit la, te ka rele m la, m pa konnen, ban m bagay la pi byen. Èske se tounen l vle tounen? Mwen menm tou, èske w konprann? Oh, yo rele m la. Oh, m pral deplase, wi. M pran kòl. Hello? Oh, m pral deplase la. M gon moun la, m pral pikòp. Pou l gentan rele m la. Ban m pran yon zenyèz rapid vit. Ban m pran yon zenyèz rapid vit la pou l gentan ban m zen an pou m konnen kòman bagay la ye. Hello? Hello? Alo, alo, alo. Yes, yes, yes. Ban m zen an byen paske se Nelson mwen ki te poste yon bagay, mwen inbox li, li pa di m anyen. Èske mwen di nèg la granmoun ban m zen an, li pa di m anyen. Sa k gen nan Instagram la? Ban m bagay la. Wi, sa sa rive, e DMX te fè yon live ansanm avèk Claou. Jan l vin parèt la, la, se tankou li vle retounen. Claou Media, se yonn nan medya k ap sipòte Fednaelle. Li fè yon live. Premyèman, li poste 13 000 e 13 K ke Fedna te fè a. Li poste l sou paj li, DMX, ke aprè dènye sa l te vin fè, l te vin sal Fedna, li te moute live, li fè Fedna konnen se lougawou, e Fedna k ap fè, you know, aktris yo ki fè pou bagay yo pa ka mache. Ki fè bagay yo pa ka mache. M sonje bagay sa m te la. So, DMX poste 13 000 K, 13 000 Fednaelle la, ok. So poukisa l poste l? Pou l ka felisite l oubyen kisa? Wi, pou l felisite l, moutre ke se nou menm ki lame, se match, bagay, li t ap fè yon bann bagay. So gen, epi m pa konnen se te akoz de sa ke Claro vin mande l nan live la oubyen si live la te gentan planifye. Sèl sa l vin fè konnen ke li menm se sinema l vin sipòte. A vle di, an pa, tankou l vin pale an parabòl, men sa li vin sipòte, li vin, gade, li vin sipòte sinema ki te Fednaelle yon bò. Wi, egzakteman. That's it. Sa pa gade nou. Ou vin gade, ou vin sipòte sinema, pa gen pwoblèm, men se pa, e pa kou sa bon. Paske si Fednaelle pa t fè 13 K, li pa t ap mennen, ou pa t ap vin pale pou li. Oh, Exactly. E sa li ye, e sa li ye. Kounye a, li vle, tankou jan Demi X vle a, li vle ke pou nou menm Fedlame yo, pou nou bliye sa k te pase, non sèlman Non, nou pa ka bliye. Nou pa ka bliye paske lè w t ap di Fednaelle lougawou, mwen menm di, oh, jan, ou kwè bèl fanm se te ka lougawou vre? Yo fè m konnen, yo menm fè m konnen ke Fednaelle te konn al mete, al konn al fè maji, on lè pandan e Strong pral on kote l fè aksidan, machin kraze. Se gwo koze wi. Lè m ap tande bagay sa yo, m di, oh, ou kwè tout bon? Men m te menm rive nan, m te menm moute nan live la tou, m te fè Claro pran m pou m eksplike l, m ap poze l kesyon, m di konsa ke, kòman ou te vle pou, kòman ou vini la, èske ou vini ou jis pran pòz ke sa w te fè a, ou pran, ou vle pou nou bliye l, pou nou vin pran w? M pa konn Claro a, fò m al gade kès Claro a, nan voye pa janm al gade. Ok, nou di, kounye a m di konsa, oubyen ke m kwè l t ap pi nesesè si w ta fè Fedna yon eskiz, w ap fè l an prive, lè fini ou vin fè l piblik, tankou w esplike, ey, m konnen m te fè anpil bagay ki pa t bèl, daprè sa, paske li fè konnen ke se moun ki te di l, e moun ki te voye ti bout bagay la fè l konnen ke, li fè konnen se yon moun ki te nan sen Fedna ki te voye kote li fè konnen ke Fedna t al fè maji pou desann chanèl li, bagay sa yo. Lè nou mande ki moun, li pa vle di ki moun, li di li p ap di ki moun, bagay sa yo. Menm lè kon moun ta vin di w, yo vin di w, men sa Fednaelle fè. Men men gon pakèt bann bagay yo voye ban mwen. Wè Jenny gon pakèt bann bagay yo voye ban mwen, men sa Jenny fè, men sa l bagay. Bagay sa pa enterese m. On medya pa la pou ap foure djòl ou nan tout sòs bagay ki pa regade w. Gade, medya Merisal la, li la pou l pwomote e sipòte e voye pwodui moun moute. Li gen dwa gon bagay li pa dakò, men rete nan liy pwofesyonèl la. Paske ou fè yon medya ki baze sou sinema. E konsa tou si w fè yon bagay tou ki baze sou mizik, ou rete sou liy ou. Men afè de manman, pitit, anndan sesi, anndan sela, lougawou, bagay sa fè, sa montre ke w pa pwofesyonèl. Wi, wi, m dakò. So lè m di l sa, m di l Men epòk sa yo tou, lè l t ap di sa yo tou, sa yo te blese fanatik yo. Wi, enben sa, li vin fè konnen ke Se pa sèlman Fednaelle pou wè, men fò w wè ti zanmi ki t ap kriye w, ti zanmi ki t ap rele anmwe w. Èzi, gen de bagay nou pa respekte figi moun, nou pa respekte figi moun k ap gade live yo. Ralph, ou konn sa m di l? M di konsa, èske w pa wè l nesesè pou w ta fè yon eskiz avèk fanatik yo, non sèlman w te joure nou, o w pa fout bezwen m di anpil bagay, m di paske li t ap nesesè anpil. Mwen menm li bloke mwen, li di m kont kaka. Bon, m tande non, m di l konsa, m di konsa, gon bagay ayisyen nou pa konnen, nou toujou panse lè nou fè yon moun eskiz se tankou n ap achte figi moun nan, m di sa, m di non, sa pa gen anyen, plizyè ayisyen panse sa, tankou lè w fè, lè w mande eskiz se tankou m pa pral mande eskiz, m pa pral desann figi m, non, sa pa gen anyen a wè. Sa, ok, m konprann, 50 pousan, yo blese Fedna, li pa fè l byen. Enben nou menm fanatik, se nou pou konnen èske n dakò ou pa, se nou ki bay views, se nou k mete lajan nan pòch, se nou, nou t ap kriye, Se nou ki pou konnen èske n dakò. Fanatik yo èske n dakò pou Demi-X tounen lan Fedlame. Se fini. Lè m mande l kesyon ke pou l. Se yon vot ki pou fèt la, m pral fè vot la talè la, Fednaelle yo, Fedlame degaje nou. M mande l menm 3 ou 4 fwa, li di konsa l pa pral fè okenn fanatik eskiz non. Ou konn sa l di m? Li di oh, petèt ou menm kòm ou pa joure, ou pa fè anyen, tankou l te. Oh, li pa pral fè fanatik yo eskiz. Enben, kite l la. Sa n te bezwen ankò la? Li te vle ke li joure derespekte Ralph, Non. Ralph, Yes, wi, wi, menm pou blag, ou pa menm bezwen, ou pa menm bezwen al mansyone bagay sa. Ou mèt pale? Wi. Alo? Wi, wi. Ou mèt pale, ou mèt pale. Mwen menm pou m ta ese, m pa, m ap tande, mwen menm pou m ta, m pa, m pa, tann, tann, talè, mwen menm al mansyone. M pap di, men menm, pou, de kote pa m pa dakò. Men pou misye te ka rantre nan feeling fanatik yo, fò l ta vin la l ap kriye, larim ap sot nan nen l. Padon fanatik yo, se pou l kriye. Toutan misye pa kriye, larim pa sòti nan nen l, l ap tranble, oh Jezi, oh, eh, Sen Fednaelle, fè bagay yo mache, eh, eskize padon, Ralph padon papa, papa bon kè, se konsa pou l pase. Ralph, menm lè l te rale Jezikri mete atè, N ap padone l, nou p ap janm pran l nan sen nou ankò. Ou kanpe w trete moun nan de malfektè. Sa k pou di m se pa ou k malfektè a kounye a w vin avèk yon entansyon pou vin detwi l. Nou p ap pran l ankò. Sa, paske, si w raple w byen, lè ou te konn ap bagay, ou te anfas Fednaelle, ou te konn ap pou e target Fednaelle. Chak live ou fè li anba live ou. Chak, depi se bagay ki gen kritik pou Fednaelle li la. Men depi se bagay ki gen pozitivite ladan l ou pa janm wè l. Men l toujou di w li pa nan kan. Alò ke tout sa ki pozitif la, ou pa janm poste l. M ap gade, te gon koneksyon a Widiana ki te tèlman sere, Widiana valè betiz Widiana fè Sendomeng, li pa janm poste Widiana. Chak ti bagay Fednaelle fè li poste l. Kounya ou vin trete l de malfektè mete sou li ankò. Pou nou ta vin pran l. Misye son medya zen li, zen, e zen vin bouyi. Mwen m sèl sa m ka di, wè sa k ap fèt la, Claro Media ap manipile pa Demiex, li pa lòt ke Demiex ap manipile l. Si Claro Media konn sa pou yo konnen. Media, banm al gade, paske si Claro Media kanpe, paske, men, banm, ok, gen de ti medya banm pale avè nou. Majorite medya ki ap kanpe, ki di l kanpe a Fednaelle, se dèyè views yo ye. Ou fin pale. Si jodi an paj nou ap mache, se gras a Fedlame. Mwen menm, m te menm, m te nan Jenny Louis, m pa t konn gen 300 moun. Jenny Louis pa gen moun dèyè l. M te konn la, lè m ap fè live avèk Jenny la, bagay lan Jenny, pa t gen menm te gen 20 moun. So, si nou fè paj nou, nou gen medya jodi an, se gras a Fednaelle nou bati, nou bati e paj nou, Yo pa konn sa. Nou pa ka fè, nou pa ka fè tout dezòd sa yo la. M pa konn kè se Claro a m konnen. Si Claro nan, si Claro nan, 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 e, e, nan konplo, pou l vin pale avèk pèp la, pou l di bon m te nan konplo a Demiex. Bonswa, bonswa. Bonswa, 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 bonswa. Ou te manke nou wi papa. Anpil. Non, tande non, bagay yo, bagay yo pa bèl. Fò nou pale. Se verite nou vin bay. Ou te manke nou, ou te manke nou. Paske ou son gwo bra dèyè bannann. Non, fò verite. Non, fò verite. Pale verite n ap pale. Bagay sa m pa renmen l. Si gon bagay nan kan Fednaelle, si gon bagay, pe enpòt medya k ap sipòte Fednaelle, yo ka toujou fè l de kote. Men lè nou ap vin kanpe anfas medya, nou tou lè de son sèl moun n ap sipòte, Kiyès ki pral parèt lèd, se Fed y ap kritike. E nan moman an la, Fed pa bezwen kritik, se sipò li bezwen. Si gon bagay, li bezwen kritik, wi, kritik pou l avanse. Men se pa kritik pou detwi. Gade, se Orlando n pral tonbe la, wi. Nou pa bezwen bagay sa yo ankò. Yo pa vle avyon al kite yo. Yo pa vle avyon al kite yo. Epi gon pakèt lan yo, si yo pat gen defo. Wè, bon, wè, gon pakèt bann lan yo. Tande, Ralph, gon bagay li di yè swa. Li di konsa, si y ap pran sinema, y ap pran moun nan sinema yo ta mande pou medya, y ap pran kèk medya, fòk mesye yo bon pou yo pran yo tou. Kidonk, ou fè pati medya, kounye a w ap retounen, kòm ou te bay vag, w ap retounen, si y ap pran medya, y ap pran non medya, y a rele w tou. Wi. Gade, gon pakèt bann moun nan moman la, Fednaelle pral Etazini si yo pat gen defi ou tap la. Ou wè gen de moun se te kote Fednaelle yo tap gen viza tou. Si Lion pat gen defo l tap la. Si Christie pat gen defo tou l tap jwenn yon viza ameriken kanmenm. Milova. Nou pap fè pèsonalite, nou pap fè pèsonalite. Menm lè Milova se afè pam m konnen si l te kote Fednaelle yo tap bay menm 3 viza li tap jwenn youn nan m konn sa. Besti a pa la se pou trèt. E Lion ah gade wè si Lion te la, si Lion te la li tap di mezanmi madanm mwen ale m paka pa ale tou, si m pa ale madanm mwen pa prale, li tap la. Exactement, li tap la. Enben se pou So kounya la, menm Demiax tou si l te la tap jwenn viza tou. Mwen menm sak fè m fache paske m wè 700 konbyen Fedlame sanwont al anba paj E, m di ka, e, Dermi sa like bagay Dermi sa pral derespekte nou. Manti, kiyès ki fè bagay konsa? Lè m al gad konbyen like post 13 ka gen, li gen menm 700 konbyen, Ralph, ann imajine w, e pa GS yo k like bagay sa yo. GS yo pa t ap janm al like. Pa gen GS ankò, pa gen GS ankò. Wè pale, pa gen GS ankò. Exactement. Sanwont. Non, men, e pa vre, views, views, ki a tout kè sa? E sa k fè a tout kè? Fè respè madanm. A tout kè, pa vanse. Se sèl moun la menm menm di yo sa, se Diwens ki te la avan, lè bagay yo pat bon l te la, Doudoun e e Landy. Se moun sa yo ki travay avèk kè. Dayè Doudoun, Doudoun avèk e e avèk avèk e bagay sa yo, yo nan peyi etranje, yo pa bezwen kras moun. Yo fè l avèk kè. Men nou pa ka di m ti medya sa yo la dèyè manman sa yo, dèyè views a like yo ye. Èske w konprann? Non. Li awogan, li awogan. Ban m di nou, misye, Bon, men m parye avè nou, bon, m parye avè nou, M pa kwè Planèt Enfo ta fè erè sa. Non, jamè. Non, li pa. Li p ap fè l. E lepi ou konn sa l fè, Se yon moun mwen swiv trè byen. Li vini fè ti entèvyou l trè klasik, li pa nan tire pwen. Ou tande? Se te Planèt Enfo, li pa t ap fè erè sa. Li riposte yo sou story, li tag moun yo ladan l, Baradi ki yon potorik fanatik, yon potorik sipòtè, li pran l, li riposte tout sa moun yo mete sou paj yo, epi li tag yo ladan l pou yo vin ba l eksplikasyon. Menm kòmantè a moun fè, li pran yo, li riposte yo. Poukisa w fè l? Lè w pran chak sa moun gen, ou riposte l, ou mete l sou paj ou kounye a la. Epi w tag moun nan sou li. Pandansetan, yo pa pale avè w, moun nan jis pran pòs. Li pran pòs. Kite l non. Ban m al gade Claro Media. Ban m al gade paske nenpòt moun k ap fè kaka nan kominote an, n ap bòykote tout moun. Gade. Wi, wi. Ebyen, Sendomeng, ebyen, Sendomeng. Ebyen, nèg yo. Ah, ban m pale avè nou. Nou rete Sendomeng. Olye pou nou poze nou la avèk Fednaelle pou nou fè ti kòb nou, pou nou peye ti boul. N ap fè kaka. Mwen menm, mwen menm, m pa viv Sendomeng non, papa. M ap travay, m nan gran peyi. Talè, talè, cheri, talè, ban m pale avè yo, ban m pale avè yo, cheri, poze. Cheri, ban m pale avè w, poze. Poze. Moun nan nan Sendomeng, li peye bil chak mwa, depi li l ap fè afè l pa gen la, li ap fè afè l sou YouTube, kòb antre, se pou kòb li fè l. Pa gen bagay konsa. Men, m p ap ba nou manti, si nou voye kaka, moun p ap gade nou ankò, se Fednaelle, se li ki fòs la kounye an la, nou kaka wi, ok. Voye kaka. Enben, konsa. Fanatik Fednaelle yo, depi yo pa kanpe avè w, pa gade afè w ankò, kounye an la w a vin plenyen, a bagay ok. Fè kaka. Li awogan. Wi, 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 wi. Yo konn sa. Yo konn sa. Non, lè sa, lè sa m te santi m jennen, m wè yo fè nou wont nan eta sa, li pa t bon, li pa t bèl, li pa t bèl. Li p ap janm jennen. Wi, sanwont. Kisa l te fè? Ki pòs li fè a Didi? Sa li poste l menm 700 konbyen Fedna. Antoulèka tande byen. E gen lòt mwen gen anpil moun k ap nan live la si gon yon moun ka desann lòt moun monte yon moun ka desann lòt moun monte tande. Ebyen ok pa gen pwoblèm mwen menm prale sof ke sèl sa m ap di fanatik yo fòk nou kale je nou. N ap pran nan kout pa konprann la, y ap manipile antre nou fòk nou kale je nou. Si nou pa kale je nou, n ap pran, n ap pran lè nou fin pran l ap two ta pou nou wè. Gen de bagay, lè nou gen Kounya la, ban m pale avè nou la. Si n ap pran dè, gade, si n ap pran DMX, pa di m, tann, tann, si n ap pran DMX, pa di m yon jou tou, Kada ta mande padon, nou pran Kada tou. Ban m di w yon bagay, mwen men sa m bezwen, Nou ka lave, jan m wè bagay la, jan m wè nou ye la, nou genlè ka pran tout moun mete anba men nou la. E m panse ou mye plase pou w ta bay konsèy sa. Gen yon fanatik ki sot bay li la, talè a m t ap di sa avèk youn. Mwen ta renmen pou tout medya k ap sipòte Fednaelle yo fon gwoup, sa ki sa ki gen sa ki vle fè l pèsonèl ki konnen yo yo ak konsyans yo, yo safe, ok. Men si yo gon gwoup pou yo ka gon koneksyon ansanm, m panse l t ap ankò mye. Yo te ka gen plis kominikasyon ansanm e si gon bagay yo jere l prive an deyò de rezo a. Paske si sa n ap sipòte yon sèl moun, yon bagay pase nou vin ap diskite paske se menm moun n ap sipòte, kounye a vin gen diskisyon antre nou la, kiyès k ap parèt lèd, se moun n ap sipòte a k ap parèt lèd. Mwen se sa m bezwen evite. Awogans la ou media a twòp pou li, fòk li tande konsèy. Lè yo pale avè w, ou k ap fè yon bagay la li bon, yo felisite w. Men si l pa bon yo tande yo korije w tou, fòk ou aksepte pou w ka reprann ou pou resezi w. Mwen menm m vrèman pa apresye jan li a paske li pa tande ditou. Voye paj Claro Media mwen nan inbox yo ma gade ki paj, ma gade paj li a. Bonswa Bal, bonswa, bonswa, bonswa. Bonswa, bonswa. Gon moun ki fèt antre la, wi. Enben se Claro Media kap kraze lame a wi. Jan Claro Media vini pou l vin kanpe anfas Planèt Info la, li pap kapab e nou menm ki pou revòlte. Pase Oh, tann mwen, oh, kounye a gen bif, gen bif la tou, li kanpe devan, li kanpe devan Planèt Info. Oh, gen bif la tou, li kanpe, manti, m pa konn sa, li kanpe, poukisa l kanpe devan Planèt la la menm? Tout sa l ap fè a la e a Planèt Info l ap pale. Tout sa l ap fè a la. Bon bagay pèsonèl. Le fèt ke Planèt Info ap yon ti jan bagay kòmsi gen bagay ki te ka jere prive, men vin gon jalouzi, se kòmsi genlè yo panse Planèt Info ap touche yon pil lajan. Gon bagay jalouzi k ap fèt. Eben, zen an pwès la. E sa yo gen la, e yo mèt sote ponpe, fwape kò yo atè, Fedna di w se Planèt Info ki prezidan lame a, Doudoune prezidant. Yo mèt fè sa yo vle, Planèt Info plas li a, l pap janm pèdi. Ki plas? Tout moun pa bon, mwen m pa pral nan bagay plas. sa avèk moun. N ap sipòte yon sèl moun. Bagay egri, ti jalouzi k ap vin fèt, gwo kè, gwo venn k ap vin fèt la, se pou yo mete l de kote. E gwo kè k ap touye Planèt Enfo, k ap touye Claro Media, fò Claro Media chanje jan l ye a, li pa dwe ap fonksyone konsa, ap vin fè moun wè anba lame a, lame a pa t konn konsa. Jan Claro ap fonksyone la, li gentan moutre nou klè se dèyè views li vini, kon l fin fè 100 K menm jan avèk Lens, menm jan avèk Demiek TV, e sa l ap fè tou, l ap remèt nou menm bagay la tou. Wi, wi, kou l fin fè 100 K a, enben ok, apa je n kòmanse kale. Anben nou menm ki pou kale je nou menm, e nou pou kale je nou pou n pa kite, pou n pa kite Claro Media fè sa l ap fè a, paske sa l ap fè a pa bon. So kisa l kòmanse fè la menm? Li kòmanse ap joure, èske l joure Planèt Enfo? Li, li, Manti. Oh, oh, e wè pou ta wè. E wè pou ta wè. Gade, gade, mwen di nou sa voye zen an nan inbox mwen, nou pa vle voye zen an ban mwen. E jan w wè la, la Planèt Enfo la jiska lemoyid, jiskaske nou pa bezwen l ankò. Pa gen okenn moun ki ka vin voye Planèt ale. Planèt la, lontan. Lontan. Eben zen an, eben zen an pwès la. Ou ka vin voye Planèt ale, jamè. Yon pakèt bagay. Planèt Enfo tèt lame a. Sa di konsa ke se konsa, se konsa zen an pwès la. Bon yo gon mòd depi yo pale oh wi Claro ap pale oh planèt info ap barel yo tout nèt ni Demiek TV ni Lens di konsa oh planèt info ap bare yo oh e yo menm ki pou e yo menm ki pou chèf oh yo di konsa oh e planèt info k pou chèf planèt info ap bare yo bagay sesi sela sela pandan se tan nou vin jwenn planèt info ap fonksyone a Fedna depi lè Fedna t anba yo moute ansanm jounen jodi a nou pa gen kenn wa nap vin pran Bon mwen menm m pa ka di sa pase menm m pa wè planèt te bare mwen menm m pa wè sa non. Chak moun ap fè travay yo mwen menm m pa wè kote planèt bare m mwen menm m pa wè te bare m non. Kounya pou Demiek TV ap vin fè manti ap vin di konsa oh se media ki nan sen ki nan sen Fedna ki te voye ti bout video ba li. Manti lap fè wi. Oh eben eben dekwè sa se planèt li bezwen akize. Li bezwen akize planèt. Menm si yon moun ta voye yon ti bout video ba ou kisa wap fè wap di banm al gade live la poum wè kòman live la te pase. Ou pa menm al gade live la menm ou moute ou vin trete fi a lougarou, oh wi l mare chanèl, oh wi l sesi l sela l selòt bon kounya pou wap vin pran pòz vin poste 13 k nou, oh wi se sinema wap sipòte. Anben planèt Demi TV mèt sote ponpe menm si l t ap sipòte sinema 101 mil fwa nou p ap resevwa l ankò. Demi TV Oh Enben yèswa l ap byen pase. Yèswa l ap byen pase depi lè l pa nan Fedlame a l ap byen pase. Bon w ap byen pase w vin poste. Bon Demi TV ap byen pase l vin poste. Wi. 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 Toujou ba, toujou ba yo respè, toujou ba yo respè. Ase yo te kanpe la vrèman wi. Alo? Wi, hello, hello, hello. Wi. Kòman nou ye la? Mezanmi kot Cecile mwen vin fè ti pale m pa gen tan. Lè bagay yo te fè nwa pou Fedna, lè mesye ke m tande ki te fiyanse avè l la te vin soti pou l te vin kraze Fedna la. Planèt Enfo kanpe w kwa la l ap motive nou. Li di timoun piga nou sesi piga, pa gen ken moun k ap vin bay Planèt pwoblèm la. Enben ok madanm, an ba lòt moun pale, nan, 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 gon lòt demwazèl la, yes. Ray, Sa k pa sa son ti pwoblèm tou piti l ye, l pa gwo pwoblèm, m panse mesye yo ap ranje sa paske toutotan n ap bouyi zen an la, advèsè a pral di w maji sesi, dayè. Se pa gen advèsè, cheri, pa gen advèsè ankò la, e zen k ap bouyi la. Mwen menm, se zen m vin bouyi la mwen menm. Depi bagay la pa bon m vin pale l, Paske se nou l ye nan moman an. Gad se nou l ye nan moman an li pa lòt. Non, depi bagay la, non, depi bagay la pa bon fò l pale. Mwen bagay konsa bòz la. Claou, Claou, Claou pral jere sa, m panse, m panse, m panse nou ase, lame a ase motive, n ap jere sa, nou pa bezwen. Bon m di w, Demiex te mèt te leve nan dòmi, li te mèt t ap fè rèv dyab, li pa t ap janm tounen nan lame a. Paske lè w gen de bagay, lè w gen yon bezwen, ou bezwen, ou ap gen bezwen yon moun ou pa di l. Ou pa di l. E lè w di l li, se pa sèlman li menm li di, paske lè Demiex te live l ap di bagay sa, m tèlman kriye, anfen. Paske sa te fè m mal anpil. An nou pa fokis de sa. Bon, Claou se yon gran sipòtè pou Fedna, li ede Fedna anpil. Men an nou tout chonje tout gran yo, nou pa pral nan Map di, jan lap fonksyone a la, li pa sanble moun kap ede Fedna, lap mal fonksyone la nan moman la. Paske yèswa Lynn di konsa, yèswa So ki laj, ki laj, ki laj Claou gen yap jwe nan tèt li la? Ki laj misye? Paske Claou, paske li pat konn, li pat konn, m pa kwè pou ki rezon li mete. Fedna gen seri de medya kap, ki tap bare l, ki te fè l pat ka pase. Enben maten an la Claou fè pòs repete menm bagay la. Oh nou bare yon seri de ti jèn ki tap sipòte Fedna, nou sesi nou sela, kijan w fè vin repete bagay sa yo menm? Genlè gen yon L prive, l pa gen dwa vin di vin pale ranstay sa yo sou entènèt la. Malgre tout moun ap ekri l prive, chak moun li wè k pale l pran yo l poste yo sou stati l. Sa sa vle di? pwoblèm nan mwen lè m leve Bonswa, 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 kòman nou ye? Nou byen, nou byen. Nou pa pli mal pa. Bon, m vle di yon bagay e m te vle adrese avèk Claro Media. M sonje ke travay mesye sa yo t ap fè, FBI, Jolikè, Ralph m ale ou mèt voye m ale. Ou mèt ale, ou mèt desann. E Demirex pa t ap minimize travay moun sa yo t ap fè. E Demirex, pou mwen menm, Demirex pa janm parèt nan live ki fasil. Si w wè l parèt nan live. M tande w lwen, gon mizik k ap jwe nan background nan. M tande w lwen menn. Ou tande mwen? Wi l ba anpil. Yon ti tan mwen. Jan nèg Boston manje anpil misye men pa gen fòs, men granmoun sou papa. Ok. M di w, ya men sa m t ap di. E Demirex t ap minimize travay mesye sa yo t ap fè. Sa vle di li menm mesye sa yo pa medya. Ok. E Demirex se yonn nan moun m panse ke toujou mete fò, fè ke li siperyè, se li ki la avan. Li pa janm vle al nan live moun. Si w wè l al nan live moun, ou konnen ke l ap fè 2, 3 minit, l ap rete. Nan live moun ale, se Lens Palme, Kechou. Men live moun sa yo, li pa janm rete ladan yo. W ap wè Demirex pa janm vle parèt yon live. Alo? Granmoun ou tèlman ap pale ba n ap fòse tande w menn. Ou legliz menn? Non. Ou pale byen wi. Oh m bon m tande w ba. E men ban se demwazèl la gen bri kote l lan m voye l ale. Oh wè demwazèl sa e li k gen bri nan background nan wi. Wè li gen bri a vrèman vre. Se dam sa k gen bri nan background li an wi ki fè ke m pat tande Nelson byen. Nelson a rele ankò. E pa de moun k ap rele nan live la, ban m wè kiyès sa. So e dam nan ki te gen bri nan background li an. Ok. E, e nou tande mwen kounya? Pandan m voye je m la mwen gen kèk JS k ap vin joure la mezanmi JS yo la pa la nou tande. Si n ap vin di betiz n ap vin joure Fedlame yo la fè respè nou. Aprè live la m bloke enpe moun la. M pa gen pwoblèm non, nou tout ka vin la nou bay opinyon men pa vin joure Fedlame yo la. Ap vin bay vye non la, vin pale tenten nan live mwen an la. Pa yon rans konsa la. E... M ap tcheke. Tag pastè a ankò la, n pran pastè a. E... Pastè a m ap tann la, lè fin ankò pou, e pou m ka ale. E pastè a la. E Nelson. Ok. Ok. Ok, m jwenn ou kounya la. Yeah, Ralph. Ou tande m byen? Yes, yes. Yeah, ou anfòm, ou anfòm kounya. Pwoblèm nan pa t bò kote m nan, non. Li pa t kote w non, demwazèl ki te gen bri. M voye l ale, ou mèt pale kounya. Monchè, men sa k pase. Mwen menm, m panse ke e Claro Media m ap pale avèk li dirèk. E m sonje ke Demerex pa t konn bay, konn ap minimize travay mesye sa yo konn ap fè a. Pa egzanp, FBI, e Claro Media, e Jolikè. Li konn ap minimize travay moun sa yo ap fè a, pou li menm moun sa yo pa medya. Ou konprann? E se yon moun, se yon moun tou, se kòm si li pa parèt nan live moun fasil. Nan live moun wè l parèt, se Lens, se Kechou. Men lè w wè l parèt, li pa fè anpil tan. E lè m gade yè, misye fè 4 live avèk Claro Media. Sa sa vle di? Poukisa, e se pa nèg ki renmen parèt nan live moun fasil, poukisa jodi, Eben, gon bagay ki fèt, yo pale antre yo, oubyen gon konplo. 4 live, 4 live ou oblije fè avèk Claro Media. Sa vle di gen yon, èske pa gen, èske pa, èske pa planifye pou mwen menm? M pa konnen. Men li parèt konsa. Paske se pa yon nèg ki parèt, ki konn fè, ki konn fè live, ki konn antre nan live moun. Si w wè l antre nan live moun, e 2 ou 3 minit l ap fè, paske li menm, li mete tèt li, se kòm si yon moun ki siperyè ke tout moun. Pou mwen, se konsa m wè l, paske se pa paske w ansyen, ou pa ka, ou pa ka bay yon jèn k ap vini yon love. Si l ap fè yon travay, menm yè, ou oblije parèt 4 fwa. Tande, tande, m pral di w yon bagay ki gran, ki fò la. Claro Media ou di w ap sipòte Fednaelle, epi feyton apèn lage ou fè live la 4 fwa. Gon pwoblèm, gon pwoblèm. Oh, m pa konn se mwen ki pèdi sinyal non paske m pa tande. M pa tande e pastè a. Nou tande m trè byen? Hello? Hello? Yeah, ou fini? Ki bò w ye la ou menm? Ou pral pran kisa? Enben ok, lè w fini fè m konnen. Enben lè w fini, ou pa fini ou rele m. Enben ok, fè m konnen lè w fini. Enben ok. Ok. So, èske n tande m trè byen la? Paske frè a t ap pale la epi kounye an la e, e, e li tonbe. E, ban m wè si m jwenn Nelson ankò. Ban m wè si m jwenn Nelson ankò. Non, Nelson t ap byen pale la. Ok. So, e, m pa jwenn, e, ban m wè. M fè yon dènye. Bonjou Ralph, kòman w ye? Kòman w ye? Anfòm, anfòm wi. Deplase la. Yes, hello, m ap tande w. Hello, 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 hello. Yeah. Hello? Manti, nou gentan fè l la? Oh, nou poko, nou pa menm gen 24 è tan, nou gentan fè sa. Bèl bagay, bèl bagay. Se kenbe la. Solèn gen enèji sa yo. Èske n ka vin separe l avèk moun ki pa itil li pèp an? Nou pa kapab. Nou pa kapab vre. So m pa konn se sinyal espas la ki pa bon. Non monchè, TikTok pa Instagram, TikTok pa YouTube. Kite w rete sou TikTok. E yo ka wè l. E yo ka wè l. Shit. M fè move wout wi. E pa manti. E pa manti. Ou fin pale. Eben, yo gentan wè l. Bon, wè paske ou wè l. Eben, se paske yo wè l wi ki fè yo fin anraje konsa la. So ou pa di m non, èske w ap pran Demi-X, èske w ap pran Demi-X nan lame a? Èske w ap pran Demi-X nan lame a? So ou pa pran DMX nan lame a? Enhen. Dakò. Ou fin pale wi. Ou fin pale. Ou fin pale, ou fin pale. DMX lè vin dèyè views. Wi. That's it. Se w k ap pale tou. Mwen ben di anyen ankò non. DMX genlè vin pa reyalize ke se lame a. Se yon ti kòb li vin fè, yon ti kòb li vin fè nan lame a, wi bro. Bon. That's it. Alo, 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 alo. Alo, alo, alo. Bonswa, bonswa Ralph, bonswa tout fanatik ki anba live la, bonswa tout moun ki nan live la tou. Pale avè m, pale avè m. Ralph ou byen di, afè pou ap mande, pa, m konnen se anba paj ou, pou ap mande Demiex si l ap tounen nan lame a, nou pa bezwen. Paske yon moun ki di ou se malfektè, yè m te di l sa nan live, li te ka koz yon pitit Fednaelle gon pwoblèm, yon fanmi Fednaelle gen pwoblèm, paske Ayisyen, depi w tande Ayisyen di yo konnen yon Ayisyen ki fè yo pa ka manje, yo ka menm touye w menm. Yo ka menm fè bagay dèyè w menm pou yo fè w pa anyen. Premyèman, nan live li a, mwen poze l kesyon. Mwen te antre nan live la, m te poze l de kesyon. Li te di premyèman, e se yon medya k ap sipòte Fedna ki te voye ti bout videyo ba li, ki te di ke Fedna di l tape l. Li te fache pou sa. Li di, m di l konsa, kòman w fè konnen Fedna te fè maji pou l te mare chanèl moun? Li di oh li pa ka bay sous. Non, li di li pa ka bay sous. M di w, m di w sot di talè a. Se yon seri medya ki te bò kote Fednaelle ki te voye bout videyo ba ou. Menm jan w ka di l sa pou sa, men w ka di tou ki kote sous la te soti si ke w pa t kay Divin Nò a avèk Fednaelle pou te wè l t ap mare chanèl moun. Li di oh moun ki te bay li a, kounye a moun nan pa bò kot Fednaelle ankò. M di ou pa t gen prèv. Ou konnen bagay malefik se yon bagay ki trè sansib pou pèp ayisyen. M di w pa t gen prèv. Pou vin mete yon manman de timoun konsa, ou vin mete yon dosye malfektè devan l. M di se pa posib ou pa dwe fè sa. Ou pa bon, ou pa bon nan sans sa, m pa dakò avè w, m p ap janm padone w sa w te fè a. M di ankò anplis, ou tèlman joure fanatik ou sesi ou sela. Mwen m di, si ke w pa ka te gen Vicky ki te vin monte nan live la, ou pa ka mete yon eskiz. Li di oh se moun ki rele nan live la ki te ka di ke yo pa t kontan, li ka mande eskiz. Gon moun ki te di ou p ap jwenn tout fanatik pou di yo mande eskiz. Sa pa pwoblèm jiskaprezan. Mwen te poze l yon kesyon. Li di l ap travay pou sinema kounya. M di 2 desanm, lè JS yo te fèmen. Sa vle di konsa ke li pa t janm t ap travay pou sinema, se kounye a l ap travay pou sinema. Non, 2 desanm, m pral di w ki pwoblèm mwen gen ansanm avè l, 2 desanm, depi lè feyton 3 AA fin fèmen, a nos jours, gen twòp bèl bagay ki pase nan sinema ou pa t janm pòs, ou pa t janm fè anyen. Ou pa t janm fè anyen. Il est vrai que hier se te yon pi bèl match, se tankou se Brezil avèk Argentine ki t ap jwe yè. Men, ou di w ap travay pou sinema. Pou valè tout bèl bagay ki gate nan sinema. Jessica Généus vin fè, vin fè, vin poste. Aktris nou jwenn best acteur. Anpil bèl bagay pase nan sinema. Ou pa janm di anyen. Ou pa k ap di yè se kounye a w ap vin poste. Claro Media ka pran nan kouri. Ou pa janm poste ou vrèman vre. Ou pa janm poste. Claro Media ka pran nan yon kouri yè. E pa, li ka, sa ka rive l pran nan yon kouri paske ou konnen se yon jèn medya li ta vle sipòte medya parèy li. Jan Nelson sot di a li pa janm monte nan live. Se ke li te vin bezwen yon live pou l te ka plis rete, pou l te ka di tout sa l gen pou l te di. La pa yon pwoblèm toujou. La pa yon pwoblèm toujou. Maten an, ki pwoblèm mwen genyen ansanm avèk Claro Media? Pou m ka fini, pou m ka ale. Claro Media di li pa gen chèf. Kèlkeswa kote k pa gen otorite, se, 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 kòman di, se mache lage. Se nòmal. Wè ka nou la, wè ka nou la, si n fin fè 100 ka la, nou mele. Se nòmal si Fedna tèlman soufri, li ka gen moun de konfyans. Menm nan syèl la, mwen menm se kretyen, menm nan syèl la gen zanj ki pi pwisan, selon labib, ki pi pwisan pase tout zanj. Sa moun pa ka rete l, gen otorite dèyè otorite. Si yon prezidan ta konnen se li ki prezidan, li pa t ap pran sekirite. Li ta konnen se kòm yon premye sitwayen de la nasyon, tout moun respekte l. Non, li pran sekirite. Se nòmal si Fedna gen yon team l ap jere, l kapab disponib pou l reponn tout moun, li ka chwazi 3, 4 moun pou l di si w ekri moun sa m ap jwenn repons lan. Paske si 100 moun ap ekri l, li wè se Planèt ki ekri l, li wè se Doudoune Blake Haitian ki ekri l, li wè se Nelson ki ekri l, l ap pote yon atansyon soutni avèk mesaj sa. Ou pa ka di pa gen chèf, tout moun vini pou fè sa w ap fè. Non. Sa ka rive ke Fedna bay, kòman dirè, bay respè avèk Planèt, fòk nou respekte o premye moun ki te la. Fòk nou respekte premye grenn lapli ki te fè mayi a donnen. Yon moun ou te la pandan mayi a t ap donnen, ou te wouze pandan mayi a t ap plante, ou vire do w ale, ou pa ka vin rekòlte konnya. Wi, alo Ralph, kòman w ye la? Anfòm, anfòm, ou fin pale. Wi, Ralph, ou konn sa m te vle di, m te, yè a m pa t vle pale, paske nou swiv yon bagay, tankou la depi feyton an sòti, bagay sa tounen ankò, l pa t la non, e pou yo kreye yon bagay pou rale fanatik yo nan divèsyon. E sa k fè, e sa, e sa k fè pòs sa te fèt yè. Kounye a la menm, mwen menm m te fè tout efò pou m te goumen avèk fanatik ki pi pwòch mwen yo, pou m di yo konsa, pa al pran nan divèsyon sa. Nou konnen ti dam wouj la lage yè, kounye a la menm yo t ap Djemie ki fè yon jan pou l kenbe fanatik yo nan divèsyon. Kounye a puis e Fedna men yo gen feblès puiske Dènye ekspoze yo, yo pral nan pale anpil, yo pral nan tèt chaje. Kounye a mwen menm se oblije ap rale yo sou kòd, ap rale yo sou kòd. Èske nou wè taktik la? Wè, men lòt taktik la ankò e paske Fedna vin ale e prale Etazini an. Kounye a la menm, w ap wè menm e Jean Berline nan li menm, li te di nan Westè Tchoul on lè, li p ap janm jwe avèk Fedna. Èske nou sonje timoun? Avan yè, li tounen nan Westè Poul ankò. Li di konsa ke li prè pou jwe avèk tout moun. Sa, se, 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 se la pwofesi k ap akonpli. Èske nou tande? Bon m di, eskize m wi, eskize m wi Lovely, Lovely Love. Se yon fason l fè paske ou konnen lè l te fin di sa, gen anpil medya ki te di ou pa ou pa atis, ou pa aktris, si w ap di ou pa ka jwe avèk tèl moun. Lè l di met lajan l, pa egzanp, si mwen menm m gen yon pwojè m vle reyalize, tankou Ralph gen yon pwojè l reyalize, vle reyalize. M di ok m ap mete 2 aktris sa yo sou plato. L ap mande Ralph yon lajan ke Ralph pa ka peye pou Ralph di ke li pa gen kòb la jis pou l pa jwe. Se paske se yon taktik. Pa okipe l. Pa okipe l. Sa se mannigèt, pa okipe l, mannigèt l ap fè. Lè fini ankò, Ralph, mwen menm m pa gen pwoblèm avèk Claou non, m wè yon timoun ki poko vrèman gen matirite, ki vrèman poko konprann entènèt.